Li vin deplase aux environs de 5 heures du matin. Lè m parèt la, mwen jwenn tout moun ki te nan. Hello, hello, lèzanmi, kijan nou ye? Media Zenyèz antre lakay nou ankò lòt fwa. Jodi an la, sou bòn nouvèl, Miskaden k ap fè koze. Ebyen, pou m byen di nou, Miskaden li menm, li manke mete lapat sou direktè imigrasyon nan zòn kote l ap dirije a. So, kesyon m ap poze tèt mwen, èske yo menm, èske misye li menm, yo p ap touye misye, paske depi se gwo touryan sa yo ap atake, yo ap touye yo kanmenm. Antoulèka, pataje, kòmante, bay ide pa w a, kijan sa ap ye, oubyen kijan sa rive sou ou, kisa ou panse de Miskaden ki ap fè koze, ou menm, èske sa fè ou tris tou, di mwen sa, lè ou wè yon pèp konsa ta dwe gen nenpòt 50 Miskaden konsa, peyi a te ka chanje. Bon, antoulèka, pwojè mouri, wi, ki pral sou Miskaden la. Antoulèka, m ap mande nou abòne, pataje pou nou kapab toujou kenbe kontak ansanm avèk mwen, paske m ap toujou genyen bon enfòmasyon, toujou rete konekte ansanm avèk nou sou chanèl la, Media Zenyèz, pou m pote bon enfòmasyon pou nou, ok? Resevwa notifikasyon nou, lè m lage yon enfòmasyon pou kapab tonbe sou telefòn nou, blow a. Te nan liy yo, toujou ret nan liy nan. Men lè m vin parèt la dè 8 è edmi an, m parèt anndan biwo a la, m jwenn biwo a chaje moun. Kiyès ki vin avèk yo? Chak moun sa yo rantre sou rekòmandasyon otorite. E mande direktè a, fòk tout moun sa yo sòti pou moun ki premye pran liy yo rantre. Direktè a pa t dakò avè m. E se m te òdone moun yo kite biwo a, se ke yo te fè wi. Pa kont, direktè a avèk, m ta kapab rele adjwen l lan, m te di yo, si y ap fè deriv anndan imigrasyon an, m ap arete yo. Adjwen direktè a di m pa ka arete l. Lè m tante pou m pran misye, misye gentan kouri rantre anndan biwo direktè a. Pa respè pou biwo direktè a, m pa rantre al pran misye. Men, pèsonn pa alabri de la jistis. Men komisè a, direktè a di ke ou frape l, bouskile l. M ka toujou frape l. Si m ap kouri devan yon vakabon, li kanpe devan m pou m pa pran l. Pandan m ap pase, m ka frape misye, sa k genyen? Dakò, men gen yo di la gen pwoblèm sinyal. Èske w panse ke se yon pwoblèm pèsonèl oubyen se Y a degaje yo, si yo vle. Paske la kesyon 10 pou yo, 0 pou pèp la, fòk li fini maten an. Men moun yo la, al pran temwanyaj moun sa yo. Yo gen 3 semèn, yo gen mwa la, y ap moute desann la. Kòb yo vin fè paspò a fini. Yo itilize moun yo mal, dòmi nan seren, dòmi nan solèy. Pou yo la, yo pa janm kapab pase. Paske tout moun ki antre la, se sou rekòmandasyon X, rekòmandasyon Y. Donk, mas defavorize a pa ka fè paspò. Se zanmi yo ak ti mennaj yo sèlman ki pou fè paspò. Men pou yo pa soti ap blaze la, yo di pa gen pwoblèm sinyal epi yo pa travay, ou kanpe la e moun yo nan solèy. Tout, enben, dispozisyon ou menm ou pral fè. Tout otan ke pa gen siyal, m ap toujou kanpe la. Tout otan ke moun ki la yo pa rantre pou yo sèvi, premye vini yo pa premye sèvi, m ap toujou kanpe la. Si otorite Pòtoprens rele w? Sèl MINSEC ka rele m. Sèl? Sèl MINSEC ka rele m. Ki minis? Minis de la jistis la, avèk siperyè yerachik minis. Ki son tip anndan enteryè ta oze rele m nan telefòn? Men kot pwoblèm sa soti komisè? Ah enben gon dil nan bagay yo. Paspò se 1600 dola ayisyen pou depoze nan pou achte yon tenb nan imigrasyon. Ou gen 250 dola ayisyen pou depoze nan imigrasyon. 300 dola. 300, non, non, 250 dola li ye. 300 dola yo peye la. Ah men ok, bon isi a yo peye 300 dola. Bon jiskisi m pa gen pwoblèm. Men pou nèg rantre nan espas sa ke m kanpe la jodi a la, fò w gen yon nèg anndan, w ap ba yo 4000 dola ou 5000 dola ayisyen. Si se fi w ye, ke w degaje w kouche avèk yo pou ke w kapab rantre la maten an. Ou menm sa fini? Non, li p ap fèt ankò. Komisè, gen anpil kritik ki vini sou ou, lefèt ke ou pa itilize lapolis pou fè jan de travay sa yo. Ki sa ki rezon? Pwoblèm nan se ki sa li ye? Men fò pa bliye komisè Muscadin se chèf lapolis sa. Se komisè gouvènman. Donk lapolis sa se pou mwen l ap travay. Si m ka voye lapolis la, m ka vini tou. Mwen te di pase yon pakèt moun ki pran anpil baton, ke ta sanble di gen manda ki sòti. Wi, gen manda ki desène dèyè 2, de kapab di, anplwaye lameri ki te vin la ki t ap fè egzaksyon sou popilasyon an. Polisye, youn nan polisye yo, m te gentan blame misye, m rele l, m pale avèk l nan telefòn e m pale siperyè l pou ke yo pa voye misye la. Ok? Men kandidati mesye yo, yo bastonnen moun, yo bat moun. Si yo pa jwenn yon konpwomi avèk moun ke yo bat la, lajistis ap fini pa mete kòd nan kou yo. Si otorite a vin kote w. Pa gen bagay konsa. Ki afè otorite vin kote m sa m ap di w la la? Nan sa w di m nan la, pa gen kesyon dotorite non menn. E la m ap aplike. M se chèf de l'action publique. Yon nèg pa ka mande m pou m kanpe aksyon piblik pou li paske l se otorite. An, egal la, w ta di m ti lapli ap pase la, yon otorite pa rele m pou di m pa arete l tou. Pa gen sa w di a. Yon mesaj pou popilasyon an, se sa li komisè. Respekte lòd lèt alfabetik ki deyò a. Depi jou lèt non w tonbe a, prezante bonè, premye vini ap premye pase. Tout moun ki rantre la sou enstigasyon X, sou enstigasyon Y, m ap mete yo deyò. E m di l pou m di l, e sou zam mwen m kenbe pou m di l. Mèsi anpil. Mèsi.